Hey, Olitoubèz! Gen moun ki fè tatouaj pou bote, li just wè l bèl, li fè l sou kò l. Gen lòt moun tou ki fè tatouaj paske l te gen yon bagay ki te rive l nan lavi li pou l ka gen yon souvni de sa. Gen lòt moun tou ki just fanatik tatouaj. Li pa bezwen konnen sa l te sinifi, ki sa l pa t sinifi, li just fè tatouaj sou tout kò li paske l fanatik sa. Men, kèlkeswa lè fason, tatouaj yo toujou gen yon sinifikasyon. Nan videyo sa, m pral pataje avè w 10 tatouaj byen senp ki gen de sinifikasyon ke w pa t menm panse. Ann ale, gade videyo a jiska lafen. Tatouaj etwal se tatouaj anpil moun fè sou kò yo. Li senbolize laverite, lespri nan sans entèlijans, le courage et surtout l'espoir. Menm jan nou konn wè etwal yo klere nou nan fon nwit lè l fè nwa anpil la, se konsa li senbolize limyè nan lavi yon moun ki fè yon tatouaj etwal sou li. Lè yon moun fè tatouaj kè sou li, li reprezante l'amour, du moins la passion. Li senbolize jeneralman santiman yon moun. Se yon tatouaj le plus souvent se fanm ki fè l, ki souvan tou dèfwa li dedye l ansanm avèk yon moun pwòch li. Tatouaj zwazo. Donk nou tout konn zwazo se yon bèt volay. Se yon tatouaj ki trè komen, gen moun ki konn annik fè yon gwo, gen moun ki konn fè yon piti, gen moun ki konn fè plizyè, men kèlkeswa fason yo fè li, li sinifi la liberté et l'espoir. Lè nou te lekòl klasik, yo te konn moutre nou yon bagay ki rele ponktyasyon. Pami tout ponktyasyon yo, yo te moutre nou pwen virgil. Donk, yo te moutre nou itilize l nan sans pou nou separe de fraz ki genyen rapò antre yo. Men pa kont, lè se yon tatouaj pwen virgil nou fè sou po nou, li gen vrèman yon lòt sinifikasyon ki vle di ke se pa yon fen, sa vle di tout bagay pa fini, se just yon nouvo debi. Papiyon, nou tout konnen se yon ensèk pami tout lòt ki egziste yo. Li reprezante la beauté, la renaissance et surtout le changement. Pou Japonè yo, yon papiyon senbolize lam, ou di mwens nanm an kreyòl. Pou Chinwa yo, lè de papiyon ansanm, li fè referans avèk lanmou. Kidonk, lè w fè tatouaj yon papiyon sou ou, li ka sinifi swa youn nan sa m sot di la yo, depandamman de ou menm, de ki sinifikasyon ou vle ba li. Carpe diem se yon fraz laten ki sinifi profite du jour présent ou du moins vivez votre vie à votre façon. Kidonk, lè w fè tatouaj Carpe diem sou ou, sa vle di ou se yon moun ki just wè lavi a, se viv ou vin viv li, pwofite l, jwi lavi w, jan blòdè yo konn di a, se jou w wè ou konte. Yon woz se yon bèl flè ke anpil moun renmen tatouwe sou po yo. Flè sa senbolize l'amour, la passion, la beauté et surtout la force. Gen nan anpil peyi lè w ofri yon fi yon woz, sa vle di ke ou renmen l anpil. Kidonk lè yon moun tatouwe yon woz sou kò l, sa vle di tou senpleman ke l se yon moun ki amoureux ou di mwens li kapab dedye l spesyalman avèk yon moun. Les phases de lune se yon tatouaj kote ke yon moun tatouwe tout jan lalin nan konn parèt nan tout peryòd pandan ane a sou po li. Kidonk, faz de lune nan yo di li reprezante lavi. Donk, lè yon moun tatouwe les phases de lune sou li, se just pou l te kapab fè tèt li yon rapèl ou di mwens yon moun tou ki ap gade tatouaj la yon rapèl pou l fè l konnen ke lavi a se yon bagay ki toujou ap chanje, toujou gen chanjman ladan l e ke fòk nou toujou adapte nou avèk chanjman sa yo. Le soleil se yon senbòl inivèsèl, li reprezante lavi, la renaissance, le pouvoir, la persévérance et surtout les nouveaux débuts. Kidonk, lè w fè tatouaj yon solèy sou kò w, sa just vle di ke ou lèse tout sa k te pase yo pa dèyè ou menm epi w ap kontinye avanse, w ap pèsevere, kidonk ou nan yon nouvo debi. Lè w tatouwe de zèl sa yo sou kò w, ou vle di tou senpleman ke w se yon moun ki libelibè, kidonk ou se mèt lavi w, pa gen moun ki pou vin di w sa pou fè ak lavi w, ou se yon moun lib. Ou te mèt te fè l pi gwo ou di mwens pi piti, li sinifi menm bagay la. Nou rive nan fen videyo a, m espere w sot aprann anpil bagay ansanm avèk nou. Si w ta renmen nou fè yon videyo menm jan ankò, wa di nou sa nan yon kòmantè. Si w te byen renmen videyo a, wa like li epi pataje l ansanm avèk tout zanmi w, fanmi w yo sou tout rezo sosyo yo. E sitou, pa bliye meyè fason w kapab ede nou avanse, se abòne ansanm avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou konnen lè nou pibliye yon nouvo videyo. Kanta pou mwen menm, n ap rekwaze ankò nan yon lòt videyo. It's not a game, it's a.